Ou wè e pale m pale. Hein? M poze w kesyon m tande w ap vin di m se sela, chita pou n pale. Men si w vin kote m like men nou ap chita pou nou pale. Si se reponn ou p ap reponn mwen, paske m poze w kesyon, ou ka di m wi pou m fè w reponn. Kon m kòmanse gonfle tout bòkòt ou la w ap reponn. Paske m poko janm sòti grif mwen sou ou ki fè ou ka konprann ke w ka pase m nan betiz. Kòman m ap pase w nan betiz la like men? Chita pou pale avè m. Dayè m p ap chita, pye m p ap fè m mal. Pale avè m tankou moun m ap reponn ou. Kote w te ye jedi 28 avril a 4 è? Se sa m mande w mwen menm. M te sòti avèk yon zanmi m. Vwala! Ki zanmi sa a? Yon zanmi Jiji m. Li pa gon non? Jimmy. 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 M tande non sa l vle di yon bagay. Ou menm ki pral esplike m ni. Ki rapò w gen ak Jimmy pou w sòti ansanm ak Jimmy? Hein? A ki kondisyon? Pa t gen yon kondisyon non fò m te sòti ak Jimmy. E? E? Li te jis envite m sòti, pou m t al konn yon kote epi sa fèt men se pa paske te gen anyen. Yeah, ou te anvi al pran feeling bato. Feeling bato. Hein? Bon. M p ap ba w manti wi, m te petèt te ka anvi pran feeling bato ke ou potko janm fè m viv. Ou fin viv yo? Ou fin viv yo? Non. Enben, sa w ap tann? Kontinye viv yo. Non, men w egziste cheri. M egziste cheri? Depi kilè m egziste cheri? Ou vin yon lòt moun pou mwen. Nan moman m te sòti ansanm avèk Jimmy an, ou pa t like menn sa ou ye jodi a. Enben, kisa m te ye? Ou pa t like menn sa, ou t yon lòt moun. Kounya la Jimmy te mèt t ap ofri m lò ak dyaman pou m sòti avè l, li p ap jwenn Nathalie. Men wi. On dirè bato a fè nofraj. Enhen! Kounya Jimmy te mèt ofri w kisa? Lò ak dyaman, pa sa? W aprann ke l gen madanm. Ou fè bak! Non! Ou fè bak! E pa vre sa w di la. Ou fè bak! Mwen menm, pi gwo. Like man! Wè, ou konn. Bon bagay m t ap chèche nan ou, si m te menm jwenn li, Jimmy pa t ap, Jimmy pa t ap rive sou mwen nan fason l te rive sou mwen an. Ou t ap chache l ou pa t jwenn li, ou pa t janm pwopoze l? Pwopoze kisa cheri? Ou pa t janm pwopoze l? Non, kisa m ta pral pwopoze w etanke gason? Antanke gason? Sa vle di paske m gason, paske m gason m renmen ansanm avè w, gon bagay ki pa mache, ou pa chwazi konprann kòmsi ta di pou mete m chita pou di m cheri, men kòman, men kòman, men dis men dat, pandansetan mwen menm, si gon bagay ki pa mache lakay ou, m ap vini m ap di w li. Sa vle di se mwen k moun, ou menm ou pa moun? Nou menm fi nou pa moun? Sa w ap di a konsa w konprann li? Wi konsa m konprann li. Paske se dyalòg li ye avan tou. Si mwen menm m chwazi pou m ta fè dyalòg ansanm avè w, sa w gen ou pa ka chwazi pou chita pou fè dyalòg ansanm avè m? E pa sa non, tèt nou pete. Sa vle di depi nou wè, depi nou wè sèlman nou pa bezwen, nou pa bezwen touche, nou fou. Vini, vin tande m. M konn tout bagay. Mwen konn tout bagay. Men sof ke, m ap di w sa klè, m pa t fè okenn wout kochi. Pandansetan w t ap fè tout tenten w yo. M pa t fè tenten like man. M pa t fè okenn wout kochi. M pa kouche a Jimmy. Ou wè lòt machin nan? Yes. Ou gentan fè kòmand nan babe? Wi, m pran li bebe. Chay ou pa bwè? M bwè l wi, men cheri m te ka fè sa lè m rive lakay la. Bebe, m just bwè sa, wè sa lè m rive lakay la. On lòt bagay nou pral fè. Ou tande? Konnen sa w vle li k pou pase. Se pa fòseman sa cheri. Sa l ye cheri. Nou gen bagay nan lakay la, sa vle di nou pa t ka fè l lakay la? Wi. Ok. Ba nèg yo apèn marye la map gade la. Bebe fò fò mwen m penyen tèt mwen, tèt mwen tèlman rèd. Men non, non, tande. An jwe, an jwe map mennen. Wè nouvo bagay mwen nèg yo poste la. Ban mwen sa. Sa bèl wi. M pa kouche a Jimmy. Sa w fè bouch ou di la? Non, m pa kouche a Jimmy Lightman. Ou pa kouche a Jimmy? E pou ta. Kote m chita la m disparèt, m pa janm kouche, m pa janm antre nan relasyon ansanm avèk Jimmy. An verite, sèman genlè se ti frè ayisyen. Li pa gen pouvwa sou nou. Hein? Non, m pa janm fè sa. sa, m pa janm kouche ak Jimmy. E pou t ap mete dife anba, sou mwen pou m te al mi avèk zanmi m, Kendji, zanmi danfans mwen. M ka ba w rezon k fè m te fè sa. Men mwen menm a Jimmy devan Dye, m pa janm kouche ak Jimmy. Rezon w pral ban mwen kounya, w konn ki rezon l ye? Paske ou wè depi w pran yon sèl grenn soulye, o final, ou menm ansanm avèk Jimmy. Si relasyon mwen menm ansanm avè w kraze jodi a la, li kraze pou yon bagay ke m pa menm fè. Li, l ap kraze pou yon bagay ke ou t ap chache, ke ou pa jwenn li. Kisa m t ap chache? Wi, m t ap chache de bagay nan ou ke m pa t jwenn. Nan mwen? Men m pa twonpe w like man. Nan mwen? M pa twonpe w. M pa twonpe w like man. Ou t ap mande pou m chita kounya m chita Nathalie. Men m chita kounya. Esplike m sa k twonpri a. Esplike m ni. Esplike m ni. Nathalie, ey, ey, ey. Nathalie poze w. Ou tande sa m di w? E pale m ap pale ansanm avè w la, m pa vin tete lang ansanm avè w. Gen konsyans. Kijan mwen menm ansanm avè w nou t ap viv? Tout sa k te konn ap pase antre nou. Ou pa t janm pran ti kal konsyans menm yon jou. Lightman. Nan moman Jimmy t ap koze ansanm avè m. Tèt ou pete. Tèt mwen pa pete cheri. Non tèt ou pete. Tann dat Jimmy ap pale avè m. Gen bagay m p ap di. Gen bagay m, ou konn gen bagay m pa di epi ou konn sa k fè m pa di yo? Ou konn sa k fè m pa di yo? Pou w pa panse kòmsi m ta di lè w nan lari a m ap veye w. Men m p ap ba w manti. M gon zòrèy ki branche patou. M gon koneksyon patou. Pou m mete w alèz. Antre nan chanm, fèmen ak Jimmy. Ditou pa, ou tout kote. Sa w di a se pa vre. Yo! Like man. Se pa paske se sèl, ban m di w, se pa paske se sèl ou menm ki fanm non, ke m ki renmen m oubyen ke m jwenn ki renmen m non, ki koz ou wè m ka vin la pou m pale ansanm avè w. Si w di m pale avè w, di w ba w tout verite, ban m chans pou m rakonte w tout bagay. Enben, pale. Souvan fwa m kwaze ak Jimmy se pa nan lari. Se la Jimmy toujou vini. Jou w tande w te wè m te nan bato ansanm avèk Jimmy an se te premye fwa m te sòti ansanm avèk Jimmy. Apre sa m pa gen okenn kote m ale a Jimmy. Si m ta kouche a Jimmy ki kote m kouche avè l? Lakay manman m nan la? Oh! Ou pa konn abitye kouche avè m la, lakay manman w lan? Ou menm! Ou s on lòt moun nan vi m like man. Dali koze tande. Dali fè koze tande menn. E sa m jwenn nan ou kounya si m te jwenn li oparavan Jimmy pa t ap gen chans. Li pa t ap gen chans kòmsi pou nou pale, pou nou te alèz konsa. M te jis alèz ak Jimmy, men Jimmy pa, m pa t anyen pou Jimmy, m pa t janm reponn li renmen, m pa t kouche a Jimmy. Antouka, m ap felisite tèt mwen antanke gason. Konn rezon an? Paske malgre tout sa m aprann de ou, tout sa ke m konnen, m still kenbe man. M still kenbe. Men m renmen w like man. M still kenbe. Ou kenbe pou yon fi w ke w renmen? Eh, m kenbe pou yon fi ke m renmen pandan se tan fi sa li menm konnen ke m renmen l tou? Èske fi sa rekonèt ke m renmen l? Wi m konnen ke w renmen l. Eh wi. Mwen renmen l? Wi. M santi M santi m anvi panike, m anvi m anvi gon bagay ke m te bliye fè, pou m ap kouri ak pou m ap kouri al fè l. Oubyen m gen gon bagay chak jou pou m al chache. Lè a rive sou mwen, m poko al chache l, pou ap rele m nan telefòn, ap di bebe kote w ye, èske w gentan ale? M anvi sa. Sa w ap di konsa cheri? Hein? Pale klè pou m konprann. M pa vrèman konprann sa w ap eksplike an. M anvi responsab bebe. M anvi m anvi gen yon responsablite sou tèt mwen ke m konnen sa se yon angajman ke m genyen chak jou, yon obligasyon ke li ye chak jou pou m fè l. Men cheri eseye pale pou m konprann paske m pa konprann sa w ap di m nan la menm. Ou pa gen, ou pa gen. An di tankou lè m la, m avè w la, m ap di w bebe fè vit bwè te a pou n ale, m pa konn kijan l ye lakay la, m pa konn, m pa konn si dam nan ba l. Kisa l ye la menm? Bebe m pa konprann. M pa konprann sa w ap eksplike a la. Sa w vle di menm? Èske w pa t ap twouve l bèl? Sa vle di nou de an lakay lan la, epi pou w ap rele m, pou w ap di m bebe pase nan makèt lan, achte dè bagay. Enben m pa konn di w pase nan makèt achte deja? Wi, men bagay ke w pa t janm konn di m achte, epi m anvi achte yo. Kisa w anvi achte la? M konn ap pase nan makèt la, m wè moun ap achte yo. Kisa? Oubyen m konn pase, m konn pase nan shop la, m wè bèl ti rad yo, m wè l, m anvi achte l. Nathalie, ou konn yon bagay? Ou wè tout sa w ap di m yo la, e pa sa ki enterese m. Mwen vin la, Gon bi byen detèmine ki fè m vin la. Pou de rezon. Pou m pa di youn. Mwen vin la premyeman pou manman w. Paske pran yon desizyon osi rapid, sa pral choke manman w anpil. Paske m twò alèz ansanm avèk manman w. E, m pa menm kwè ke ou menm ou konnen ke mwen avèk manman w nou alèz nan yon nivo ki, bon, m pa bezwen fin di tout. E dezyèm rezon, pou derespektan ke ou sot fè ansanm avèk zanmi m ke m renmen anpil, Kendji. Mwen vini la, se pa pou figi w, se pa pou bèl figi w. Derespektan w fè a, m konnen Kendji te ka achte l nan men w nan de twa segonn. Men akoz de mwen menm, li gen respè pou mwen. Li kite sa pase. M twouve w oze anpil. Pou kwaze nèg a sou wout li pral regle afè l, pou kanpe l, pou ap fè l menas sou vi l. Hein? Pou ap panike lespri nèg a. Poutan m konnen Kendji te ka efase w nan yon segonn. Paske m konnen nouvèl sa pa t ap fè manman w byen. Ditou. Dotanplis, konnen ke m kite w, sa pa t ap fè l byen pi rèd. E se pou sa m te vin la. Si w gon bagay w ap di, ou vle ajoute ou ka di l. Pandan m la avan m ale m ap tande l. Men, anyen ankò pa enterese m nan. Peu importe. Ok Lightman. Ok Lightman ban m pale avè w. Premye rezon ki fè m t al kote zanmi w nan, alò m pa t al kote l. Se pandan m ap pase epi m wè l, mwen rele l m pale ansanm avè l. Premye rezon ki fè m fè sa se paske m pa vle pèdi w. M vle pale avè w Lightman. Enben, w ap pale m ap tande jiskaprezan. Nathalie poze. M vle di w kisa k fè, kisa k koz tout sa bagay sa yo rive la. Ok, pale. Please, m vle w tande m. M ap tande w men w mèt pale menn. Ou wè kòman m kalme m? Ou pa bezwen nan m anyen, men w mèt pale. Lightman, m vle w gen konsyans ke mwen menm avè w nou pa t ap viv. Nou te ansanm men pa t gen lanmou nan mitan nou vre Lightman. Antre mwen menm avè w, ti frè m, pa t gon vi Lightman. Etanke gason Lightman, rale konsyans ou mete deyò. Èske w panse m gen yon relasyon avè w se mwen k pral di w men kijan pou w viv avè m? Men kijan pou w viv ansanm avè m lè w lakay mwen, men ki konpòtman pou w genyen. Ou pa t ban m enpresyon ke m se yon fanm ke w te renmen Lightman. M pa t enpòtan pou ou. Ou petèt te ka renmen m men w pa t janm pwouve m ke w renmen m Lightman. Ou pa t gen lòt opsyon ke Nathalie vini, kisa w kwit, kisa w fè? Lightman, m vle w konprann sa. Nou te ansanm men nou pa t renmen. E tout sa m t ap chèche yo, tout sa m te eseye al chèche deyò yo, se te okòmansman. Tout sa yo se te okòmansman Lightman. Den kou m rete m wè w vin chanje. Se kòmsi m wè sa m t ap chèche aleksteryè a m vin jwenn li nan ou. Sa k plis fè m mal la, se paske m wè m vin jwenn tout sa m t ap chèche deyò yo nan ou menm. Epi se lè sa a ou vin dekouvri ke. Ou vin jwenn tout sa ke ou t ap chache deyò yo nan mwen. Wi Lightman, a ki kè m ta pral di w si w renmen avè m men kòman pou w viv avè m? Gen de bagay m gen dwa pa t jwenn nan ou. Ebyen a ki kè tou jodi a la a ou vin kanpe, ou chita anfas mwen pou w ap esplike m sa tou? Lightman, m pa Men pandansetan ou pa t gen kouraj pou w te di m li byen avan. M pa twonpe w Lightman. Etanke fanm ou se gason si m renmen avè w, gen de bagay se pa mwen k pou te di w yo Lightman. Si w te renmen m tou natirèlman. Yo te dwe fèt. Gen bagay m ka di w men gen de bagay si m di w li, si w kite se mwen k di w li, sèke se plas mwen k pa la pou m tou wè k pa t la. Yeah. Ebyen se pi. Men like men nou pa pèdi m menm jan m pa vle pèdi w. Pèmèt mwen di w sa, pi gwo pwoblèm nou menm fanm, se paske nou pè afwonte. Like men, m vle w pran konsyans. Kite m pale. Nou pè afwonte. Lè ke nou gen yon moun ansanm avèk. N ap viv ansanm avè l kèlkonk, menm si n pa nan kay, nou toujou panse ke mete moun nan chita pale ansanm avè l, se yon obstak, se goumen. Non! Li pa sa. Paske an reyalite fòk mwen di w sa jodi a la, menm moun ou wè w ap, ou ta plede mande m pou m ènmi ansanm avè l, pou m dis, pou m dat, ki nan dwòg la, se li menm jodi a la ki ka fè w vin ap esplike m ke sa w t ap chache nan mwen byen avan, ou retwouve l. Men paske se li menm ki fè dyalòg ansanm avè m. Poutan, sa l di m yo, se yo menm ou t ap chache. Ou te ka yon bon jou m jina ou chita w pale ansanm avè m, ou di a cheri, men tèl bagay m vle, tèl bagay, men sa m vle, men sa m vle. Blackman, yon sèl grenn bagay m vle di w, met sa nan tèt ou. Pa t janm kouche ak Jimmy. Antouka, m p ap ba w manti. E, e, Nathalie, poze. Ok? Poze. Pou m byen di w, tout sa w di m yo la, m tande yo. E yo rive ap sou mwen afòs. Byenke se kounye a w gen kouraj pou di m yo, yon bagay w te sipoze di m deja. Men, pandan m chita anfas ou la pou m di w, a wi cheri, m padone w, m konprann, e pa vre. E pa Lightman. Paske m p ap gen kouraj sa. M te kontan wè w. M ale. Blackman, sèl grenn bagay m ap di w, m pa vle pèdi w. Kote w wè, kote w wè, kote w wè kwense anndan la. Kòm Blackman di l kite l. Ou wè, Blackman nan yon ti kè fèb. Ou wè e tounen l vin tounen avè l. Chak zantann kite tal. Moun sa yo gen yon relasyon sanwont, sou sanwont sa sa pa ti kan sèman. Blackman nan menm menm panse l ban nou yon souf isi a wi mesye. Ayayay wò mwen, m poko wè yn gason konsa. Mwen menm jenn gason m pap eta sa. Oh. Pa gen la. Ah mwen. Isi. Janm bezwen pou m pale ansanm avè w. Mwen sot met pou se ou vin met pou mwen. Pa gen menm. Ah, ou konnen. Se pa sa. Monchè, fòk mwen di w klè menn. Ou konprann? E piti pa m ou ye, m renmen w anpil. Non, mwen wè sa vre. Depi lè w te fout m deyò lakay w a tankou ti chen an. M pa pale de sa. Monchè. Si yon moun ki te la ki t ap viv, li t ap wè m pa fout w deyò. Men fòk, pou moun nan ta wè ke m pa t mete w deyò, fòk moun nan ta wè mwen. E pa mwen ki te fè se ou al bay a Mimi monchè wè mwen. Lè w pran m kòmsi kòm sib la, e pa menm m ta m te di w sa deja. M pa fè anyen nan sa. Bon, pa t gen anyen pou te fè, pou te entèdi sa. Lè papa m te la, l te di se ou a 30 an pou l gen moun. Se ou menm pa tann, se bagay. Papa m te di m kòmsi m voye je pou li, e mwen k gason kay la lè l pa la. Men sa fè menm gen bagay se ou la. E sa papa m te di menm. Ok, tande non. Ou konnen m pral lakay mwen, m p ap rete non. Monchè, m konnen w renmen ti mizik ou, m santi sa. E m wè w gen talan. E avan lè w te lakay la, jan w t ap jwe a, m p ap ba w manti, malgre w wè m te di w, ou mèt ale, m te pran, m te pran feeling. M te pran feeling, m p ap ba w manti. E lè m di l ap fè ti klap ba yo, yo te ban m fif, yo te konn fè fif lekòl la. M te kòmanse bay, men bon m pa t renmen l, yo di m la ban m maklouklou, e m pa t renmen soufle. Tande, ou wè tankou bagay sa yo, fif sa yo, fò w kòmanse depoze yo, mete yo yon kote. Poukisa? Konprann? Kòmanse mete yo yon kote, paske manman w pral vini. Manman, manman, manman m? Mwen m fè w konfyans. Si ou pa konnen. Non. Sa. Ebyen ban m al di si ou sa. Sekrè. Sa rete mwen menm ansanm avè w. Ok. Ou tande? Ok. Se la m pral wè, lè se ou te konn ap di ou tripotay, ou sesi ou sela, se la m pral wè èske se vre. M chwazi. Ki jou manman m pe vini? M poko ka ba w jou. Men m pa ka di se ou sa, m pa di l jou, fò m di l jou a. Kisa m di w la? E kè m di w non, piga w di se ou sa, se ou pa konnen. Ok. Mwen konfye w yon pawòl. Ok. Se gade m ap gade nivo. Nivo tripòt mwen. Bon, m pa konnen w tripòt mwen menm jiskaprezan. Men mwen menm, frè pa m nan, m konnen l pa ka tripòt, yon bagay ki sekrè, ki se yon sipriz manman w t ap fè. Manman w vle fè nou. Men ou menm m vle, m vle epanye w de sipriz la, m vle fè w konnen ke manman w ap vini nan semèn. M pa gen pwoblèm bebe, men pale yon ti jan kòmsi pou m konprann sa w ap di an, m pa konprann. A cheri, m p ap ba w manti, ou wè nan makèt ki m nan anba la? M konn ap pase m wè de seri de bèl daypè, gwo bwat lèt moun yo ap achte, m di waw. M konn al nan shop la m wè seri de bèl ti rad, bèl ti tenis. M anvi achte yo. Sa w vle di pa la? Se vre cheri ou te di m ou pa, ou poko prè men bebe, m anvi gen yon bebe cheri. Cheri, m poko ka fè timoun pou mwen. M poko fin enjoy mwen. Si l tonbe, ok m ap kite l. Men kòmsi pou m al di ah bebe m deside pou m fè yon timoun, non. M poko prè pou sa. Sa k fè w poko prè cheri? Gen sèvant, gen sèvant cheri, se pou sa yo mete moun, se pou sa yo mete moun pou travay, se pou sa gen, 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 gen gadri, gen, ou konprann bebe? Ou tande? Sa vle di, ou konnen manman w di pou m voye je sou nou nan kay la. Si m konnen manman w pral vini, m pa ka kite pou l jwenn ou nan yon eta konsa, jan w ye a. E pa bon ou pa bon non. Pou l vin jwenn ou, ou jouke tèt ou, ou gen fif w ap fè bri, bagay, souflèt. But, lè l mande m yon rapò kòman nou ye, m toujou di nou anfòm, nou byen. Depi moun pa malad, ou anfòm. Men pou m ta kite l vin jwenn ou konsa la, la, Li pap fè m konfyans. M bay kè plen wòb mwen. Ou pa di w bay kè plen, men imajine w, manman w pap kontan wè w konsa. Ann pa bay tèt nou manti. Ou konprann? Imajine, kòm wè w gen sans mizik la nan ou menm, sa se yon talan ki anndan w, m ka pale ansanm avèk manman w pou nou wè kòman nou ka mete w nan yon lekòl mizik pou pa rate sa. An ti wòb mwen. A a, paske Plede fè bri nan kay la, kèlkeswa ou kit ou ta nan lari, w ap fè bri anba bagay, bagay sa mare tèt ou. Li gon bagay ki, konprann non. Ay di m pral, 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 pral aprann e mizik. Ah, bon bagay, bon mizik. Ah, monchè la, men pa ti wòb mwen. Ou vle jwe gita, ou vle fè nenpòt bagay. Sa w di a merite yon kout souflèt. Ah, ou wè sa m ap di w la? La, pit! Gade yon bri w gentan fè, ki ka deranje moun. Se nan stil sa m di w la, èske w konprann? Ou wè si m pa tou di w sa la, manman w ka nèk vin la la, ou kontan, se plit, plit, plit la souflèt w ap resevwa. Men sa m vle fè, m pral, m pral met, m pral met, m pral mete yo yon kote. Mete yo yon kote. Ou konprann? Mete yo yon kote, aranje w, toujou byen benyen, bagay sa yo. Lè manman w vin la pou l jwenn ou clean. E ok wè mwen. Ok. E pa gen pwoblèm. Ebyen, e tankou menm jan a Jezi, wi manman m ap vin la. Ayò, Bib la di Jezi ap vin tankou yon vòlè, men m tankou yon vòlè. Non, bon, m konnen. Lè Jezi t ap vini, pa t gen moun ki te konnen. Wè mwen, m konnen. Ebyen, ok. Ebyen, Jezi, kòmkwa Jezi vini deja la. Men. Ban m di w. Wè m fè w konfyans. Wi, m di w pawòl mwen. Men, men, m pa, m gen dwa di l an parabòl. Pase pa moun. Pa nan parabòl. Ok, ok. M fè w konfyans. Wi. Si w vyole konfyans mwen, pa gen anyen m ap. Non, m p ap vyole w, m p ap vyole w. M p ap vyole w. Ou tande sa m di w la? Enben, ok. Ok, ok. Jere bagay yo. Wi, ok. M p ap konnen si w konsa, si w pa konsa, paske ou p ap, ou p ap, e lè manman w vini. Pa gen pwoblèm, mwen. M pa la ankò. Ok, mwen. Ou pa fè m wont non. M fè w wont. Enben, ok. Pa fè m wont, ban m yon ti flit non. Ale, ale. Yeah. Ok. La men renmen fif la, papa. Ok cheri, m konprann tout sa w di yo. Men mwen menm tou, m anvi gen yon timoun tou. Ou konprann? M anvi gen yon timoun. Men, minimòm fò m ta gen yon bank akawont ki gen 50 K sou li. Oh, tout bagay sa yo cheri. Cheri, ban m di w. M p ap pran anpil tan pou m fè sa. Men, fòk timoun mwen pou l byen okipe, ou ka konprann? M p ap kòmsi santi m alèz pou timoun nan lakay la, se moun k ap m ap kite avèk li pou l, pou l, ah, m p ap santi m alèz ditou. Ou pa konprann sa m di w la? M bezwen pou pitit mwen alèz. Men l ap alèz cheri, papa l la, m ap travay, w ap travay, lele. Wi, e pa sa pwoblèm non cheri, fò pitit mwen, jan m vle l ye an, e konsa pou l ye. Jan w bezwen timoun nan, m bezwen l tou. Men, se pa poutèt sa kòmsi pou n ap presipite. Ou pa konprann? Kòmsi pou n al fè yon timoun. Ou imajine w lè sa nou nan lari. Kounye a timoun mwen lakay la, m ap plede panse. E, m p ap kapab. Bebe, w ap wè sa, mon cheri. M p ap santi m alèz. An tou fè, an tou fè w mete tab. M te kòmande yon tabouki, n ap tou al avè l. Ou al avè l? M al avè l. Fè w. Ou pa tou di pou yo ba li? Al di sa. Ou pa wè? W ap fè 50 bagay alafwa, w ap lave, w ap fè manje. Yon machin ap zou, zou, zou anndan, epi ou la. Ama, madanm di, tande lè w t ap zonzon anndan. Avan Mimi vin la, li fè w kriye. Kounye a, li pa li kriye san bezwen. Deplase w devan m nan la, tande. Ban m goute ti salad. Ban m goute ti salad. M al nan wout mwen. Ti salad m di w ban m goute wi se ou. Ou pa pran. Pran non, pran salad la non. Talè, talè, m ta lè w fè m pa manje. Sa m te fè pou lè w pa t manje a? Si manman m ta konnen w ap fè m bagay sa yo, manman m ap pedale w tou. Kè fè, kè fè, kè siman, kè asye, ou chè ou boule m, ou vin boule m nan. Kounya la m mande w ti salad, ou pa menm dolote m, ou pa menm ka ban mwen ti bagay ditou. Nan men, nan men pou ban mwen, ou benyen rache lalòt mwen. E men deplase la non. Li gou. Tan wap fè wap kriye pou gason, ou te ka fè w fè Fout! Soti la, soti la. M pa di w anyen la pou li menm sou mwen, m tout tan wap pran wap pede kriye pou gason, ou te ka fè w fè bon ti manje avè yo, gade gade salad. Bouzen. Ta manman. Ou renmen bèk ou pa renmen fè bèk sou yo. Kriye pou gason sèlman. Kounya la menm ta manman, menm ta manman ou se yon bèk ou pa reponn se yo. Ou pa reponn. Ou pa reponn ta manman. E dyòl ou pou m te fin boule, pou m te, pou m pa t kite dyòl pou ou menm, ou soumoun twòp. Dyòl mwen, dyòl, dyòl mwen pou te fin boule? Dyòl, dyòl mwen pou te fin boule? Pa foure pèsi sa nan bèk ou. E pa e pèsi sa m konn wè w ap bwè lè w lè w bay la menn. A menn vin dòmi la. Ou konn ap bwè pèsi. Koupe, koupe ti tiraj yo. Depi lè fin koupe ti tiraj yo, m wè w, m wè w pa vle wè m, ou soti pou manje misye a. Men menm, m tande w poko fini avè m, mwen m poko fini avè w tou. M poko fini, m poko fini avè w. Pa ou pa ka, ou pa ka di pou malgre, malgre Mimi gen madanm w ap kriye pou li. Sa e, sa e sanwont. Enben djòl ou poko fin boule tou non. E bon, ou poko kite bèlè. Ou poko kite bèlè. tou non. Toutan ou pa kite tripotay w ap wè sa k ap fè w. Ou vin zòzò la, ou vin zòzò la pou ou kite tripotay. E ou poko kite bèlè. Ou kite bèlè ou menm. Ou vin zòzò. Enben, ou e bat pou bat mwen si ou. E bat pou bat mwen. Ala men menm. Ou si w ap fè manje dòdò la. Wi, gen manman, wi, manman. Oh! Sa Gigi ap gen fè bri la konsa? Malpwòpte sa pa janm pap ouvè bèk li nan kay sa. E sèl ou ki rete isi a la? Talè map sot deyò a la pou chawony sa pa janm pap fè bri. Ti bèt, ou wè m di w men manman m ou ta fèmen bèk ou wap la ap zòzò. Manman w tande ou. Talè map sot deyò a la pou ou vin ouvè bèk ou, vise bèk ou deyò. Ou pa vin vise, ou pa vin vise. Vise bèk nou, vise bèk nou. Sanwont, ou, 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 men manman w de Fèt! Oh, manman.